gen yon restriksyon ki fèt sou Pòtoprens, men tout lòt ayewopò yo ap fonksyone nòmalman san pwoblèm. Donk, sa vle di ke jounen jodi a, n ap travay e malerezman te koyensidan nan semèn nan, men nou te prèske rive au bout du chemin, kote ke disi nan kèlke semèn ankò, nou ta pral wè Pòtoprens yon lòt jan. Malgre kounye a la pwoblèm se de sekirite fè ke nou pral retade ankò. Nou genyen de evalyasyon, pa bliye ke nou antre nan yon dinamik de ouvè peyi a. Sa vle di ke mete tout ayewopò sou yon lòt standa. Sa vle di ke jounen jodi a, e nou genyen, nou pral Okay semèn pwochèn, paske nou gen yon vizit TSA k ap fèt. Nou antre nan yon dinamik de chanje kategori ayewopò Okay la. Ayewopò Okay la pral chanje, donk, li se yon ayewopò entènasyonal, men li pral chanje de kategori. De kategori B, kounye a li pral nan kategori E. Sa vle di ke nou pral grandi, gwosi ayewopò a. Li nan menm de o Kap Ayisyen, kote ke nou konnen tout konjesyon ki gen o Kap Ayisyen, n ap travay pou ke plan yo deja fèt, prepare pou ke nou agrandi, nou chanje o Kap Ayisyen. Alò, m ap anonse nou yon bèl nouvèl, e minis lan poko menm konnen l, minis lan pral tou konnen l, se ke nou fèk fini etid pou Pòdepè. E n ap anonse moun Nòdwès ke yo pral gen yon ayewopò entènasyonal tou, o nivo de Pòdepè. Donk, se otan de bagay k ap fèt ki fè ke fòk nou ouvri peyi a, nou pa ka kite peyi a fèmen paske Pòtoprens fèmen. Se si e sèten ke li frajilize repriz de vòl yo, paske jan m te di toutalè a, se ke nou te ap travay pou ke disi lè pwochen jou ke vòl yo reprann. E tout siy te kòmanse bay pou ke vòl yo reprann. Men, sekirite a, pa bliye ke ayewopò pa mache dan lensekirite. Depi gen ayewopò yon kote, fòk gen sekirite. E depi pa gen sekirite, sa retade entèvansyon nou, sa retade tout sa ke nou gen pou nou fè.